E nou wè ou nan geto a la, ou vin fè yon vizit nan geto a, èske ou ka di nou kisa sa vle di prezans ou jodi a nan geto a? Bon, prezans mwen nan geto a jodi a, nou konnen mwen menm, depi te pipirit chantan pou zòn ki pi santi bon an, depi te ti tanyen an, ke nou konnen nou pa ka rete pou nou pa pase nan geto yo. Nan geto yo, jodi a nou te vin vizite geto yo, nou konnen gen de aktivite geto yo bezwen. Pa egzanp, lè m pale de aktivite ki se zam. Jodi a m te vin nan geto a pou m te vin distribiye zam bay chak nèg yo. Ok, objektif distribisyon zam sa se pou kisa menm? Nou bezwen zam nan pou yo sikile, pou yo regle aktivite pèsonèl yo. Zam nan, e m pa bezwen ale nan twòp detay, men m just deside vin bay zam jodi a fò tout geto a gen zam nèt. Ok, ki tip de zam w ap distribiye nan geto a la maten an la? Oh, zam m ap distribiye nan geto a, pa egzanp, nou gen lapriyè, nou gen lapriyè ki se pi gwo zam ki ka pete tout chèn, ki ka pete tenpan. Nou gen yon lòt zam ankò ki se, nou ka di lekòl pwofesyonèl. Nou gen lekòl pwofesyonèl la, li menm sa se yon zam ki ka pete, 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 li ka pete solèy jan w wè solèy la cho a. Sa vle di nou la, e nou gen aktivite ki gen pou vini toujou, n ap toujou kontinye bay zam, n ap toujou kontinye nan geto a pou n bay zam, e se sa nou vin bay jodi a. Ok, zam sa yo nou bay yo avèk jèn oubyen granmoun oubyen tout moun? E m pa gen dwa pou m ap di w a kiyès m bay zam. M se yon depite, lè m ap vin nan geto a, m bay moun m vle zam. Ou pa gen kesyon pou w ap vin poze m si m bay jèn, si m bay granmoun. Pa fè m sa. Enben ok, mèsi anpil depite Pipirit. Mèsi tou.